Bonjou, bonswa tout moun, Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo jodi a. Nan videyo sila, nou pral montre w kòman ou retire tach nan yon videyo ke w fin shoot deja e lè w rive nan pòs ansanm avè l ou wè l gon bagay ke w pa renmen, etc. M pral montre w kòman pou fè sa avèk Final Cut. Konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Hey, ou abòne deja ak Teknoloji an Kreyòl? Si w poko fè sa, sa w ap tann? Fè sa jodi a menm. Ale sou Instagram ak Facebook, swiv nou la, epi ale sou YouTube, peze bouton notifikasyon an. Chak lè nou lage yon videyo, w ap gentan konn sa. Byenvni pami nou. Mèsi paske w rete branche. Nou se Teknoloji an Kreyòl. Nou lage videyo chak samdi a 9h30 nan maten. Si w poko swiv nou, ale sou Facebook, Instagram, Twitter, swiv nou la, epi ale sou YouTube, tape Teknoloji an Kreyòl, abone, pataje ansanm avèk yon zanmi, peze bouton notifikasyon an chak lè nou lage yon videyo pou w kapab gentan konn sa. Mwa pase yo, mwen shoot plizyè epizòd nan yon seri pou yon moun, epi m pa t vrèman gen monitè, tan an te vrèman limite. Donk, lè m vin lakay mwen ansanm avè l nan pòs, epi m ap gade jan mi an vrèman grave, m di m pa ka remèt videyo yo konsa, donk gon bagay pou m fè ansanm avè l. M pral montre w etap mwen te pran sou Final Cut pou m te ka retire tout bagay sa yo nan mi an. Ann gade avè m. Jan w ap gade la, sa a se videyo a, kote ke w ap wè sou pa isi a la gen yon bann mak. Donk si m klike kote ke m ranje l la kounye a la, w ap wè ou pa wè mak sa yo la ankò. Etap ke m te pran, m te pran etap mask. Men premye etap ki te pou m maske l la, men pwoblèm li te vin ban mwen. Ann di pa egzanp mwen kopye klip sa a, ki se klip ki gen pil erè yo ladann nan, epi mwen paste li anlè a la, ann di la. Ok, kounye a la, w ap wè klip sa a, li gen erè ladann. M kopye l ankò, ok, epi m mete l sou tèt li. Metòd mask la gen de bagay ou ka fè ansanm avè l. Ann di pa egzanp, se sèlman ti bout sa a ki te gen pwoblèm. Tout la yo pa t vrèman mal, se sèlman ti bout sa a sèlman ki te gen pwoblèm. Donk, m te ka ale nan Final Cut epi m klike opsyon mask, ok, m pran mask la, m vin avè l la, epi m mete l sou premye a. Donk, lè m maske l konsa, m pral fè desen mask ke m bezwen an. Ann ale. Kounye a la, m gen dwa ale la epi m maske l. Ok, m maske anlè a, se sèlman sa ki te gen pwoblèm. M fè mask la la, epi m di mask la invert mask. Klike sou li la. Kounye a, lè m fin klike sou invert, m ka ale nan sa anba a, pa anba a, paske moun yo p ap vrèman wè l, epi m klike sou transform, epi m fè yon ti avanse l. Ok, vwala. Donk, w ap wè kounye a la, li miyò. M retire mask la, ou wè l. Donk, m klike sou mask la, èske w wè l ankò? Ou pa wè l ankò. Alò, li amelyore konparativman a sa k te genyen avan an. Right? Men kounye a la, m gon pwoblèm, pa bliye tout kò sa a la, se erè yo ye oubyen yo gen pwoblèm ladan yo. Kisa m fè nan ka sa? Nan ka sa a, m ale m efase kote mask m te fè a, epi m pran yon grenn foto, paske tay tout klip sa a, se menm tay la li ye. Paske m pa t zoom, etsetera. Donk, m ale, m klik, m pran, m jis pran yon frame, ok? Epi m di share, epi m ale nan save current frame. Alright, m te gentan save youn deja, men m ap resave sa ankò. Donk, m ap mete sa nan plas li jan l te ye a. Mete sa nan plas li, transform, reset. Alright, m pral pran sa, m ap rele li save current frame, epi m di next. M gen 3 size, m gen youn ki large, m gen youn ki medium, epi m gen youn ki yon close up. Ok, epi m di save, m ap save li nan picture, epi m di save. Ok, donk lè m fin save li konsa, m ale dirèkteman sou kote l te save la, epi men li la, m ouvri l nan Photoshop. Alright, vwala. M ouvri l nan Photoshop, lè m fin ouvri l nan Photoshop, m al nan Photoshop, mwen klike sou kote k make Spot Healing. Kounye a la, mwen pran tan m desann oubyen mwen ogmante. Mwen pran tan m nan Spot Healing nan, mwen klike sou, m desann li yon ti kal, epi m ale piti piti pou m retire pil bagay, pil sa yo. Ok, m prale l byen vit. M kwè m ke gen youn mwen te fè deja, donk se menm bagay la m te fè la. Ann al, ban m al gade mwen. M kwè m te gen youn mwen te fè deja. Ya, m gen youn mwen fè deja. Sa se menm lajè a, premye a, ok. M gen youn la, ou gen dwa kontinye fè menm bagay la la. Men kòm mwen gentan gen youn ke m te fè, ou kapab gade la nan istwa, w ap wè tout sa yo, spot healing, spot healing, spot healing, spot healing. So, si m ale la, m dezaktive l, w ap wè menm, talè, si m ale la, tounen la ankò, w ap wè menm tach yo ankò. Alright? Sa se li menm sa. Donk, kounye a la, m ale nan Final Cut ansanm avèk imaj sa a, epi m mete l sou sa la, paske se menm tay la yo ye. Ok, m mete l pa anlè. Ok. Donk, kounye a la, li sou li la, si w ap gade, se nan menm longè la, pa gen anyen ki chanje. Wè, de preferans, w ap wè kounye a se stil imaj la ki sou li, dayè videyo a anba, epi stil imaj la li menm li anlè. Ou ka wè diferans lan. Hein? Donk, kounye a, kisa nou pral fè? Akoz ke se chita, li chita, donk li pa gen vrèman gwo mouvman li fè a ponyèt li ki depase chèz la la. Donk, kisa m pral fè? M pral pran menm mask la ankò, m ap mete l sou imaj la. Lè m fin mete l sou imaj la, m ap pral pran l de chèz la. M pral kòmanse imaj la de chèz la, paske li pa vrèman fè gwo mouvman e limyè la pa chanje. Donk, pa ka gen anyen ki pase. Donk, m prale fè klik la. Vwala. Donk, kounye a m fin fè, m fin fè mask la. Kounye a m prale, m ap fè yon ti avanse sa, paske li twò pre epòl li, pou se leve epòl li, paske sa pa vrèman enpòtan. Se pati sa yo ki vrèman enpòtan pou mwen. Paske la, w ap wè m kite yon ti espas la, se paske li pa vrèman sal vre, oubyen li pa vrèman gen yon pwoblèm. Sou epòl la, m ap fè yon ti monte l tou dousman, pou si l ap avanse epòl li, pou m pa gen pwoblèm a sa. Donk, kounye a la, m pral di l invert mask. Vwala. Donk, lè m invert the mask, w ap wè la, li chanje. Ann di, pa egzanp, m kite l konsa, oubyen tou m retire mask la totalman. Vwala. Donk, kounye a, ann gade rezilta final la. Vwala. W ap ka wè rezilta final la, si m fè avan, epi aprè. Avan, aprè. Vwala, se konsa ou retire yon objè nan yon videyo ke w pa t vle la ki rantre nan videyo ke w genyen an sou Final Cut. Men, gon bagay mwen pa fè la, ann di pa egzanp ke objè a se yon objè ki ap avanse, pede deplase. Sa w ka fè, ou ka fè l ale keyframe pa keyframe. Ann di pa egzanp, ou gon videyo 10 segond, kounye a ou pral oblije fè l chak frame pa segond. Paske ou konnen 24 frame pa segond, sa vle di ke ou gen 24 grenn imaj ki konpile yon segond nan yon videyo. Donk, m pa konn kòman w shoot videyo yo, m pa konn kòman ou fè sa, men se konsa ou prale frame. Donk, si w vle fè sa, ou ka klike sou ti siy, ti flèch ki sou kote a, epi w ap fè l on frame, 2 frame, 3 frame, 4 frame, pou jiskaske w rive nan tout frame ke w bezwen yo. Si objè a li menm, l ap deplase. Men si objè a pa deplase, se yon bagay ki vrèman fasil. Si objè a tou nan yon andwa kote ke li vrèman pou kont li, li pa gen okenn lòt bagay ki bò kote l. De preferans, fè opsyon m te montre avan k ap pi fasil pou ou, annik ajoute mask la epi w fini ansanm avè l. Men si gen plizyè bagay pou w retire, jis al nan Photoshop, si w gen Photoshop. Vrèman fasil! M espere ke videyo sa a te ede w nan pwojè ke ou gen pou fè. Mwen nan pwojè ke m gen pou m fè. 1, m p ap prese. 2, m ap sonje mache a monitè pou m kapab verifye ke tout bagay nan plas yo. Pa bliye si videyo sa te ede w, pataje l ansanm avèk yon zanmi. Di yo Teknoloji an Kreyòl fèk lage yon videyo. Nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.